Tankou sa. Mwen jèn jèn di w, si m te yon ti dam m t ap pase la, m t ap bon bagay. Ou pa gen pwoblèm. M konnen lari a e pou tout moun li ye, tout moun gen fanm. M te montre w pi fò m prale ankò. M prale ankò. M ap wè konn koze w la jodi a. Epi w ap wè. Se mwen menm ki konnen ki bon jèn jan. Men, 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 Fè m wè w. Fè m wè w. Fè m. Toujou ap pase nan zòn nan menm. M kanpe ak patnè a, misye ap plede di yon pakèt bagay de m pa panse se yo te ka di bagay sa yo. M sezi, m sezi wè sa misye ap di. M t ap bezwen la bon bagay ankò. Ki bagay sa pou mwen? Sa w gen sa w te ka ban mwen? Sa m gen ba ou? Sa sèlman. Men fò w pale m avan. Si m te fè bon bagay pou ou, m te mwen te di m avan. Wè misye ap peye di m konsa, o chak jou li kouche, o e pa dòmi li ye, bagay sa yo, ou wè l kanpe ansanm avè m, w ap pase w ap fè stil sou ou, pa ka sa ke bagay sa yo. Mwen m pa t panse sa pou misye, misye te ka fè bagay konsa non, mwen sezi. M pa t panse sa pou li, non, paske yon bèl timoun toujou rekonèt ou sou katye a, m toujou ap pase. Men ok, mèsi anpil. Ah, mwen ou pa gen, mwen ap vini ak li. Mwen ap vini ak li, mwen ta di son bagay ou fè. Ou pa wè? An son bagay ou fè. Ou t al mande sirèt. M t al mande sirèt pou si fanm nan papa. Ki bò mwen si jèn jan pase w papa. Ou jèn jan pase. Wi, m bo pase w. E pou m te kwaze avè l mwen menm. Ebyen, nan wout la mwen ka kwaze avè l. Nan wout la m te mouton m fò pase w. Se te ou menm ou ta pral. E wè bon, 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 m ap mouton bagay. Wè, jou m jwenn avèk fanm sa, m tou pran fwa nan men w. Manti papa, manti. Bon m di w. Ebyen ann ale, ann ale, ann ale. M ap wè, m ap wè bon jèn jan w lan. Ti cheri, ti cheri, silvouplè. Bonswa. Si m te ka akonpanye w silvouplè, paske depi yon 2 jou ke nou ap pase, pase kote a la, m te jis anvi akonpanye w, men malerezman sa pa ta rive. Pou akonpanye m? Silvouplè. Enben, m konprann wi. Pou akonpanye m, mwen menm ou wè m ka akonpanye w? Poukisa? Oh, poukisa? Ey, sa ye la menm?